tèlman renmen m, si l ta wè li ta vin ret la, ou konnen l deja alèz a Sasou, si l ta wè l ta vin ret la, li t ap tèlman kontan anfen. Ta renmen l vini cheri, fè m pran swen l bagay, nèg la gason l nan kay pou kò l. Timoun nan, malgre l ap jere l, men ou konnen jan yon fanm ap pran swen yon timoun. E pa menm bagay. An pitit, m te dwe wè nèg sa lakay mwen, bagay nou fòme yon fwaye cheri. Wi, Natou, ou konnen ou se zanmi m, nou tankou sè ak sè. De konsèy m ap ba ou. Premye konsèy la, m ta renmen pou fè atansyon avèk nèg la, pou madanm ni pa sote sou ou. Dezyèmman, pale Sasou pou sispann al kay mesye a, kay Ti. Bon Sandy chérie, pou bagay ou di pou m ta stope Sasou al lakay li, m pap kapab. Deja e parenn Sasou. Sasou e nyès mwen, e pa mwen ki te ba l batize l, e parenn li deja, e l alèz avèk pitit fi l la. M pa ka entèdi sa. Nenpòt sou ki fòm li ta prezante a, m pap janm ka entèdi l pale ak parenn li. Yon parenn se yon papa. Si papa pa la, e li k reprezante. Ou konprann sa m di w la? Epi tou cheri, m wè sa w vle di a, ou vle di m ke Sasou ka ale nan al lòt bò a, swadizan di Betsaïda yon bagay pou l di manman l. Sasou pa jan de timoun konsa. Epi tou li pa sûr de sa l ap di a. Sè ke li ap fè dè zide, l panse ke m renmen mesye Jay men l pa sûr de sa l panse a e m pa kwè l ap janm oze l di Betsaïda yon bagay konsa pou Betsaïda ta rele manman l pou l di sa cheri. Pa byen panse ak sa tande bebe. Ebyen ok, kòm m te di w sa deja, Sendy avè w a 100 pou 100. M konn sa bebe, m konn ou pa lage besti w cheri. Ebyen ok pitit, m pa rete non kounye l twò ta mouche a va fache sou kont mwen. Non non bebe. Epi byen di w cheri m te kontan wè w anpil. Mwen menm tou. Ebyen m ale wa salye Sasou pou mwen. M te kontan wè w wi cheri. Ok m pa twò bay. Dakò. Pa bliye non bebe, n ap pale. Dakò. Pridan! Ok, ou menm tou. Sa m bay Sasou? Li dòmi. Wouyy Jezi! Sasou ap dòmi. Ki mirak? Sasou? Sasou? Tati, Sendy ale? L ale wi cheri, ou genlè ap dòmi lontan. Fatige Sasou. Al pran ben. Tati m fatige. Milove, kòman w ye cheri? M anfòm. Antre non. Tu es vraiment sublime, hein? Mèsi, Jay. Mèsi. Oh, Jay, ou vrèman bo, men. Eh, wi, cheri. Wi. Mèsi. Wi. Antre non, cheri. Genlè travay ou t ap travay la? Wi, m t ap travay, wi. Chita. Apre sa, Jay, sa te rive menm? Bon, ou konnen mi love, nou la nou poze. E ou menm, sa k regle menm, e ban m bagay m tande w. Rezon k fè w pa t tande m nan, se paske telefòn nan t ap ban m pwoblèm. Apre sa, kot Betsaïda, ban m te nan m pa wè l. Betsaïda la, li kouche. Bon mwen, e sa k fè m ap rele w m pa janm ka jwenn. Men telefòn ou te kraze. Oh wi. Betsaïda! Betsaïda! Vin m pale w. Apre sa tout bagay anfòm wi. Ah wi. Jay, sa k pase menm? E pa gwo gason w ap fè. Bagay yo bon nan men w. Ki bò sa? Ou wè m ap fè gwo gason? Ah wi. Anfèt, e ou menm m wè k ap bèl. Ki bò sa? M ap rele sou kò a? M p ap ba w manti, ou bèl anpil. Mèsi. Bonjou, bonjou Betsaïda. Kòman w ye? M pa pi mal. Ou anfòm? Wi. Sa pa te rive menm. Anyen. Oh, m pote yon ti kado pou ou, wi. Betsaïda ap di kado sèlman. Oh, mèsi anpil, wi. Chaje. Kado? Anben antre non. M antre. Dakò. Chaje. Jay, yon kado pou w la. Ah, m ladan tou? Wi. Mèsi. Mèsi anpil. Dakò. E sa, sa pou yon lòt moun? Pou Betsaïda. Oh oh! Bon, kite l ale, w pa pral afè li. Non, sa se lè m prale m ap ba li. Tèt chaje. Mèsi anpil. E, ou vin la m pa janm gen anyen pou bon non. M ba l yon ti bagay, tande. Dakò. Manmi Christine? Wi? Ki moun sa? Se Gaël wi. Oh oh. Gaël. Manmi Christine. Kòman w ye la? M pa vle mal non, ou menm? M anfòm. Ki bon vant voye w la? Yon ti bagay li gen. Oh oh. Dat m panse m wè m pa wè Gaël mezanmi. E konsa bagay yo ye la Gaël? Bon ki mirak? An m al pran chèz pou m kouche. Depi lè Gaël sot la, Maïda sot la m pa wè Gaël. E van sa k ap vante a la meyè la, m chita m. Chita pitit. Bon Gaël pitit, e pa depi lè Maïda sot la a ou sòti dèyè l ou di w pral swiv li, depi lè a m pa janm wè w. E konsa nou ye nou menm? Bon manmi si se konsa ou gen rezon, ou gen rezon anpil, paske si m te sot deyò a fè m te tounen kote w pou m te vin ba w nouvèl yo, si se konsa ou gen rezon. Humm ou banm rezon m kanmenm, enbyen di m non ki mirak m wè la jodi a? Ou resi konn kot Maïda ye? Oh kòman sa manmi? Sa vle di ou pat janm konnen kote Maïda ye? Non. Bon fi a pran valiz li la byen deside l sòti, li pati, epi ou menm w al swiv li m panse w ap pot nouvèl ban mwen ou pa pot nouvèl ban mwen, mwen menm m panse lakay ou li ye, si l pa lakay ou, li kay Naïka, men tou dènyeman Naïka vin la l vin mande m pou li. M pa konn kot fi a ye non mwen menm. M pa konn anyen de li, mande m sa k ap pase de li. Ou seryèz manmi Christine? A vle di ou poko janm konn kot Maïda ye? Pou m granmoun pou m nan bay manti? Sa vle di ou panse si m te konn kote Maïda ye, m pa t ap gentan al dechouke l kote l ye a deja? M pa konn kot fi a ye non mwen menm. Mande m kote l ye m pa konnen. Jan w di m nan manmi Christine. Anben Maïda se lakay la l ye wi. Kibò? Lakay mwen. Lakay ou Maïda ye? Wi manmi Christine. Ah Gaël. Ou wè ou menm a Maïda? De konplis nou ye, nou pa bon timoun non. Sa vle di tann dat sa Maïda ye lakay ou li ye. Ou pa janm vin la pou vin di m men kote Maïda ye? Men manmi, m panse w te konnen. Ki bò m pral konnen an? Kote m chita nan vye kounouk mwen an la m pral konn kot Maïda fè a? Wi Gaël. Anben, dezole manmi Christine. Depi jou diskisyon an, m sot deyò a m wè Maïda kanpe deyò a. M wè l ap gad anwo, l ap gad anba. M poze l kesyon, m mande kote l prale. Li di m menm li menm li poko konnen. M di l enben ann al lakay mwen paske se zanmi m li ye, m pa ta ka kite l nan lari an manmi. Sa vle di e bon pawòl w ap pale la vre? Maïda lakay ou? Wè mache. Nou byen fèt. Anpi tou m chita la m ap bay tèt mwen pwoblèm, m pa konn kote l ye. Epi Maïda lakay ou pa janm vin di m. Mèsi. Mwen fè pou ki? Kòman madanm mwen? Madanm mwen? Madanm mwen anfòm wi. Ou konnen, l ap fè fredi touye l dèyè a. Bon Jade, ban m di w yon bagay. Si toutfwa ou tande madanm ou gen yon lòt nèg oubyen li ansent, paske m wè ou poko marye avèk fi a, ou pasyone de li konsa, ou kwè nan li konsa. Si toutfwa sa ta rive. Ou vle di sa m t ap fè? A wi. Yon gwo kesyon ou poze m la wi. Se vre m poko marye avèk dam lan, m gentan gen yon timoun avè l e nou te gentan ap viv nan menm kay ok. So se sa k fè nou viv se tankou de moun ki te marye. Bon, si sa ta fèt, an reyalite sa gentan pwouve moun nan pa bezwen m ankò. Ok menm ke tout moman l ta pral di m, moman t konn ap pase, moman feblès li, bon sa ap di m moun nan pa bezwen m ankò ok. Sa m ta fè, bon imedyatman moun nan fè sa oubyen sa ta rive, ou gentan konnen mwen menm e zèl mwen m ap bat paske si l gen yon lòt moun oubyen si l tonbe ansent. Plas mwen gentan pa la. Men poukisa kalite kesyon sa Milor? Bondye, rezon k fè m poze w kesyon sa se paske depi lontan nou zanmi, n ap pale jis m gen yon santiman pou ou. Ou genlè sezi Jay. Non, pa vrèman. Ou pa remake sa non? Bon, anfèt ke m ta renmen w nan vi m. M ta renmen posede w. Je t'aime Jay. Ebyen manmi, se kote m vin nan konsènan de Maïda. Se poutèt sa m vin kote w manmi. Kote m ou vini konsènan de Maïda? E pa Maïda yo te pran w al met lakay ou? M pa t esplike w la kòman Maïda t ap bat mwen la avèk bouch li? Ebyen pou Maïda bat ou tou. Kòm ou te pran l ou t al mete lakay ou e zanmi w li ye. Maïda bat mwen, e pa ou menm pou Maïda pa ta bat. Poukisa w vin kote m pou Maïda a menm? Ebyen manmi, tann mwen esplike w. Ebyen manmi, se avan yè swa, Maïda sòti, l al achte yon sosis. Li te annafè yon jenòm. Jenòm lan kenbe l deyò a, l byen bat li. Se nan demen maten, yon ti jenòm ki pote Maïda ban mwen san konesans. Maïda, yo kraze tout kò Maïda, Maïda ap byen mal. Se mwen menm ki kòmanse mete remèd sou li, bagay sa yo. Kounya la, m di m p ap ka kenbe sa konsa, fè m vin chache w. Li pa vle vin, li pa vle m vini. M oblije vin kote w. Men ni, e pa li papa. E sa t te rete a? Sa vle di w di m konsa yon jenòm kenbe Maïda nan lari al bat li, pa vre? E sa t te rete? Sa vle di pou Maïda ta la, pou yon bagay konsa ta rive l, lè m ap pale ansanm avè l, li pa tande m. Sa l vle fè a, se li pou l fè. Kounye a w pa tande. Kounye a kòman l ye la? Ou ka di m kòman l ye? A manmi Christine, bagay yo grav anpil. Se poutèt sa m vin la, se ou m vin chèche la wi. Bagay yo grav, bagay yo grav nan kisa? Bagay yo grav nan pye travay li paske son timoun ki maledve li ye, li di moun sa l vle avèk bouch li. Nan pye travay li bagay yo grav la. Lè w vin chache m la menm pou kisa? Sa m pral fè pou li la menm? Manmi Christine, se pa nan pye travay li. Ban m esplike w kijan bagay la ye. Se pandan Maïda ap pase, jenòm lan kanpe Maïda sou chimen l. Kounya la, kòmsi jenòm lan ap koze avèk Maïda. Men, jenòm lan vin kòmsi, ou konn Maïda deja, ou konn ki moun Maïda ye. Maïda ap joure jenòm lan, men jenòm lan kòmanse joure tou. E konsa l esplike m bagay la, men jenòm lan genlè t ap prepare pou li. Avanyè la se maladi mwen yo vote ban mwen. M pa konnen. Enben e sa, lè w kwaze ansanm avèk yon jèn bway nan lari, li kesyone w, di w li renmen w, ou pa kapab, w ap di w pa kapab, ou pa gen nil dwa pou w ap joure l. Manmi, ou konnen Maïda se yon ti maledve. Ah, ah, enben, e pa l jwenn nan pye travay li. Wi, manmi, ou pa ka ap gade konsa non. Manman se manman. Kisa m pa prèt gade a? Sa m pa prèt gade a? Men m kouche anndan an la, m santi m pa byen. Men w vin di m sa la, m leve yon sèl tèt fè mal la a. Pou pawòl Maïda, Maïda, Maïda. Kounya papa Maïda mouri kite Maïda nan men m, Maïda deje touye m tou. E pou Maïda touye m. Manmi, manmi, se poutèt sa m vin deyò paske se sèl ou genyen. Wi. Maïda pa konn se sèl mwen l genyen non. Si l te konnen l t ap ret anba pye m, ou wè ou menm l al jwenn, paske l konnen li gen w tou. Manmi, pa di sa konsa. Bon, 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 e ban nou tout se menm. E ou tou nòmal pou di m pa di sa konsa. Sa pa gen pwoblèm non. Kòm ou vin chache m, m pa gen pwoblèm e lakay ou l ye. Paske ou pa ka sipòte chay la pou kò w vin chache m, ban, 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 ban m al mete yon bagay sou mwen pou m al gad sa. Kòman Maïda ye? Ok, m ap kite l. Mezanmi, gade kote m antrave. Kote m al foure tèt mwen la? Tout sa se Maïda k mete m nan bagay sa yo. M dwe pale l. Se sa k pou rive yo lè yo pa konn tande lè granmoun pale ansanm avè yo, yo pa konn tande. Ebyen ann ale nou. Ou mèt kite chèz yo la wi, lè m tounen m a pran yo. Bon, Milove, jan w di an, m tande tout sa w di yo, m konprann, eskize, e m ka di w, m adopte sa w di m nan, m apresye l, m renmen l. Bon, yon sèl bagay m ap ka di w jodi a la, sof ke ban m yon ti tan. Ok. Ban m yon ti tan pou m reflechi aprè yon tèl kesyon w poze m, epi tou ou deklare m jodi an, byen ke jan w di an, m te fè remak la lakay ou. Ok. Kòm nou zanmi lontan, m pa t vle. M pa t vle di w anyen, men aprè kesyon sa epi ou di m sa jodi a. Sof ke m ap mande w ban m yon ti tan pou m reflechi. Ok. Bondye, ou mèt reflechi toutotan w kapab, men m toujou la pou ou. Ok Milor, m dakò. Sof ke ou enpresyone m, ok. E. Pa gen pwoblèm. M ap pran le temps qu'il faut, ok? Pou m ka konn sa m ap fè. Dakò? Dakò. Ça va, Jay? Ça va. Ça va. Bon. M pral ale pou w ka rive Saïda non. Ou gentan ale? Wi. Betsaïda! Milova. Betsaïda. Ala ti kras gou. M prale. Dakò. Mwen lòt kado m te kite pou ou, ou te di lè m prale m ap ba ou. Ou touye kado. Ou prale toujou. Mèsi ankò wi. Pa gen pwoblèm. M ap vini cheri. M ap vini. Mèsi, Jay. Mèsi anpil. Orevwa. Orevwa. Ou genlè sezi, Jay. Non, pa vrèman. Ou pa remake sa non? Bon, an fèt ke m ta renmen w nan vi m. M ta renmen posede w. Je t'aime, Jay. Bon Jay, rezon k fè m poze w kesyon sa se paske depi lontan nou zanmi, n ap pale, jis m gen yon santiman pou ou.